Plaisir de revenir ici, certainement pour parler d'un sujet, un sujet extrêmement important, en tout cas on n'en parle pas assez dans l'histoire d'Haïti, c'est évidemment l'histoire des premières dames. Istwa premyè dam, madan prezidan yo, kijan sa pase, et ceci depuis Toussaint Louverture, de Toussaint Louverture a rive jounen jodi a. Sètènman, si w gen de kesyon, nou ka fè de zechanj ansanm, nou ka diskite. M ka pale w de medam yo. Dakò, toutafè. Poukisa nou oblije pran yon tematik konsa? Jeneralman, chèf deta yo, yo toujou antoure de gran dam. Genyen tou, se petèt anpil nan medam sa yo, ansyèn premyè dam sa yo ki konn alorijin de defèt mari yo. Gen de lè se yo menm ki pèmèt ke mari yo rete o pouvwa. Nou pral gade de Toussaint Louverture a aujourd'hui, e ann kanpe, ann fè istorisite, ann resisite le passé. E Toussaint Louverture, kiyès ki te madanm ni, les qualités de sa femme, les défauts de sa femme, afinite pou, e m ta ka di psikolojik, èske yo te sanble, te gen konpatibilite de karaktè? N ap rantre danble nan deba a. Evidaman, si w vle kòmanse avèk Toussaint Louverture, madanm misye te rele Suzanne. Suzanne Simon Baptiste, se te pitit fi Simon Baptiste ki te pral vin chèf sèvis sekrè Toussaint Louverture. Li pral monte an plas, mete an plas yon bagay yo rele mouvman lè Kako ki pral rantre, nou pa pale 1915 non, n ap pale de Toussaint Louverture, e sèvis sekrè misye a te rele Kako, tankou yon ti zwazo ki pote mesaj yo ale trè vit, e se Simon Baptiste ki se papa, evidaman, Suzanne Simon. Alò, Suzanne Simon Baptiste te gentan gen yon premye nèg. Li te gen yon nèg ki te rele Séraphin, yon grimo, ki te fè yon pitit avèk li, ki te rele Placide, e ki tout tan t ap bat fanm nan. Alò, Toussaint Louverture, yon jou, te rantre nan koze a, misye goumen a nèg la, misye bat nèg la, misye wonfle nèg la. Epi misye deside, misye di sa se ti sè mwen, sè de batèm ni, paske nòmalman tou, Simon Baptiste, se li ki te parenn misye nan plantasyon an, paske yo te esklav. Men misye se te youn nan sèl fanmi ke li te rekonèt, se fanmi madanm nan, se vle Suzanne Simon, e misye pral pran madanm nan avèk timoun sa ki te gen 5 an. E misye pral fè pitit pa l tou, li vin fè Isaac, yon pitit gason, dezyèm pitit gason Suzanne, e l fè yon twazyèm tou ki rele Jean Louverture. Alò, evidaman, san Suzanne, misye pa t ap rive nan plas kote l ye a, paske Suzanne te travay anpil avèk, evidaman, esklav yo, yo te renmen l tou. E se te yon madanm ki te renmen timoun, ap chache sove timoun esklav yo pou al fèmen yon kote. E se sa k fè Toussaint Louverture, lè l vin pran pouvwa a an 1796, li pral gen posibilite pou l mete an plas plizyè gran òfelina, e se Suzanne Simon Baptiste ki pral dirije yo. E donk, tanperaman manmzèl tou, se te yon moun ki te kwè nan afè fanmi, lafanmi, resere fanmi yo, e l pral fè Toussaint Louverture soti yon dekrè pou ke mesye yo, jeneral, kapitèn, majò, tout moun ki nan lame a, marye. Yo rantre sistèm de maryaj la e pèmèt ke anpil moun vin konstitye les premières familles noires, paske se blan sèlman ki te marye, paske nèg nwè a li menm, blan te itilize yo tankou etalon, li fè w ale plizyè kote nan jaden yo, kouche medam yo, e pran timoun yo voye vann nan mache, etsetera. Se te yon kontwa d'esklav. Donk, a pati de Toussaint Louverture, sa chanje, puiske Suzanne, li menm, li di, fò n kreye la famille haïtienne, fò n konsolide fanmi lan. Donk, se yon fanm ki te fèt, se yon fanm ki te fèt an 1752, manmzèl pral mouri an 1846, paske Men avan sa mò, èske Toussaint Louverture pa t gen ti konkibin, ti fanm deyò, etsetera, li pa t gen? Wi, wi, Toussaint Louverture te gen omwen yon dizèn de fanm deyò. Sa vle di ke ki te menm gen de fanm blanch, gen milatrès. Dayè, lè yo ta pral arete Toussaint Louverture, misye pral pran misye, se youn nan fanm sa yo ki te ekri misye rapidman e ki pote lèt la bay Suzanne, ki di Suzanne, tanpri, di mari w la, paske mwen menm se fanm ni m ye tou, men m pa ta renmen yo pran l. Men Toussaint Louverture pa t tande sa. Donk, wi. Wi, se vre, men istwa pa retni non medam sa yo, men te gen omwen yon dizèn. Bon, gen de non kanmenm ki site dans des livres, tankou Robert Gaillard ki ekri yon liv sur les maîtresses de Toussaint Louverture e ki pale tou de Suzanne, Suzanne Simon Baptiste ki te jwe yon wòl potomitan anndan kay la jiskaske Toussaint Louverture vin, yo depòte l avèk fanmi li e Suzanne, yo, Suzanne te yon fi ki te tèlman gra, li te pi gwo pase yon frijidè e manmzèl te lou tou, li te peze apeprè antre 270 e 300 kilo. Donk, ou imajine w gwosè fi a. E lè l rive an Frans, an egzil, manmzèl vin tankou yon bale, tèlman yo bat li, yo rache tout dan nan bouch li. Y ap mande l kote yo sere lajan, kote Toussaint Louverture te mete. Lè yo te depòte Toussaint, yo te tou al avè l tou? Yo tou al avè l. Yo al avè l, men yo fèmen Toussaint Fort de Joux. Misye pa ka wè madanm ni. E dayè, gen yon fame powèm ki ekri ki di, Napoléon, donnez-moi ma femme et mes enfants. Donk sa se yon tèks dayè byen ekri, e dayè Victor Hugo te imòtalize tèks sa a e pale an byen tou de la femme de Toussaint Louverture, Suzanne Simon Baptiste, e manmzèl pral mouri dan dè kondisyon penib an Frans aprè evidaman ke Toussaint Louverture, manmzèl mouri a 67 an, e donk se te la première dame. Te gen kanmenm yon lòt ti dam ke avan manmzèl te pati, evidaman, lè yo pral pote yo ale, te gen yon dam ki te akonpaye yo nan bato a, lè y ap kouri ak Toussaint Louverture, te rele Sanit Belair. Manmzèl te retire yon chenn ki te nan kou l, li foure l nan kou Sanit Belair. Epi, alò, evidaman, Sanit te ap viv avèk Charles Belair. Ti Charles Belair, se te neve Toussaint Louverture, e misye pral fè mouvman revolisyonè avan, paske misye te jeneral de divizyon, alò ke Dessalines te jeneral de brigad. Donk, lè Toussaint Louverture ale, se neve a, se te ke Charles Belair ki vin pran pozisyon pou kontinye batay la. E c'est ainsi ke misye pral pran, pral fè mouvman an, men sa p ap mache, il va perdre la bataille. E donk, an prensip, li vin gen posiblite ke nou mete l an dezyèm ran, kòm dezyèm dam, sètadi dezyèm fanm ki.